sosyo. E bon, pa t kapab di misye, hey, nou poko, nou pa ka di, bon, si m reprann jan misye te di l la, misye di nèg Ayiti yo pa ko prè. Talè, Disip poko prè pou jwe a Masoba? Se sa misye di, misye di nèg Ayiti an septanm. Non, non, men, non, m pa konprann, li fèt plizyè fwa isit. E bon, li ka toujou fèt isi, men bon, chalè, chalè Miami an te bay. Kilè l te dwe fèt? Kilè l te dwe fèt? E li te sipoze fèt 7 septanm. 7 septanm, nou an jen. 7 jiyè, 7 jiyè. 7 jiyè. E yo ranvwaye l pou 22 septanm. An atandan pou mesye yo ta prè. Nèg la ap lage 2 mizik. Oh, wi, wi, wi. Disip ap gentan lage 2 mizik nan sa, epi pou n jwe. Men antretan, Ayiti, m kwè n ap jwe le 14 avèk Disip Tigwav. Non, si se pou Ayiti, an gen anpil mas konpa Disip. Wi, wi, ok. Bon, pa gen pwoblèm. E mentnan, lè a prèske fini. Fè yon ti pale n de festival la. Kòman sa te ye? M jwenn yon pakèt nouvèl. E sa k te pase nan festival la? Pwoblèm ki genyen, lè se mwen k ap pale, gen moun k ap di. On ti jan al rapid, paske gen moun k ap di se djòlè, paske mwen menm, sensèman, mwen m rapòte fè. E nou te nan yon line-up kote ke te gen yon diskisyon, èske se nou ki pou fèmen oubyen èske se T-Vice ki pou fèmen? Ah, si se te nou k t ap fèmen, nou te manke pa jwe, paske T-Vice pa gentan. Nou pa t ap jwe menm. Epi, line-up lan, se te 3 moun yo te konsidere kòm 3 gwo pilye nan line-up la. Se te Rick Ross, se te Mass Konpa, epi avèk T-Vice. Epi yo te mete nou pou nou te jwe apre Rick Ross. Efektivman, lè Rick Ross rive, bon, festival la kòmanse byen bonè, Zenglen jwe, e tout moun jwe, e nou Crazy jwe. Men lè nou vin parèt kounya, e bon, nèg sa rive byen bonè, epi misye nan machin li, epi Rick Ross vin ap parèt, kote Rick Ross ap parèt lan, bon, ou wè se kòmsi se le prezidan ameriken ki rantre. Kote ke, ou wè se mesye a kostim yo ki desann akote limouzin, bagay sa yo, men bagay serye. Epi lè pou Rick Ross monte, misye tyen aske fòk gen mwens moun bò stage lan, lapolis ap fè moun rantre, bagay sa yo, ok. Epi atis la monte. E misye fè sa pou l fè. Men mwen menm nan tout entèvyou ke m te fè avan, m pa konn si w raple w, m te toujou di w sa. E mwen menm, m pa wè T-Vice nan festival lan, m konn sa T-Vice ka fè, m pa wè Zenglen, m pa wè Nou Crazy, m pa wè Septan. E mwen m te toujou vize yon batay Ayiti kont Lamerik, sa vle di se te Mass Konpa kont Rick Ross. E efektivman, Rick Ross fè sa pou l fè. Men, pandan ke Mass Konpa pral rantre, nou te prepare pa nou tou. Epi, Rick Ross poze kesyon. Misye mande se kiyès sa, paske fason n ap antre a, paske nou te gen anpil machin tou. E ou konnen depi nou rive a, se gwo machin k ap woule nou sèlman. Epi, Gracia pa pase, pandan lapolis ap mande ki moun misye sa ye, ki atis k ap antre la, e y ap prepare stage lan pou misye monte, epi Gracia pa monte stage lan, e Gracia pase nan foul lan, paske kisa nou te estime nou menm. E gen moun ki te kirye. Trè byen, paske gen anpil moun ki, 1, ki pa kwè ke Gracia la se youn, e dezyèm bagay tou, e pa bliye Gracia li menm gon abitid li te gen avèk moun Miami yo, e se pa anlè pou y ap wè Gracia sèlman, sa vle di se sèlman ti pati moun ki sou stage lan k ap wè Gracia, sa vle di misye te fè yon chwa kote ke misye pase pa foul lan. Epi lè misye pase pa foul lan, lapolis ap mande sa k pase la, se ki moun, se ki moun, se ki moun. Bon, yo eksplike misye, yo eksplike misye se kiyès. Epi konpa maye. Lè n ap jwe, e lè misye rive nan Jerizalèm, e ou konnen Jerizalèm nan gen yon pati, e kote ke nan live lan, lè misye di se pa pwoblèm pouvwa ke l genyen, se pa pwoblèm sesi, se pa pwoblèm, lè l di se pa pwoblèm lajan, epi misye rale yon 4000 dola ameriken, e an 4000 ameriken? Yeah, e an 100 dola e 50 dola, epi misye voye pou foul lan. E bon, foul lan te trè kontan, te akeyi jès lan, yo ranmase, epi y ap danse tou. Epi aprè, lè lapolis di lè a rive, paske yo ba nou sèlman 10 minit ankò pou n fini, epi misye mande pèp lan, ki kado n ap ban m mwen menm? Epi se lè sa moun yo tonbe voye mayo sou stage lan, e voye tout sa k genyen, epi bon, ilè bouke, m pa t wè l non. E gen moun ki aprann mwen, gen moun ki te voye soutyen, gen moun ki te voye kilòt. Bon, kòm malèt la nan men depite an, e m a gentan verifye egzakteman kisa yo te voye. Ok. Mentnan, lè a jwe Pandan lè a pral rive, fò m di sa, e mwen menm sa k te fè m plis plezi tou, se te deklarasyon Jessie a Roberto, ki pa jwe festival lan. E Jessie li menm, li te move dèske li la bonè ke li pa jwe paske te bay Rick Ross twòp tan. E men li di ke satisfaksyon pa l se ke Mass Konpa jwe. E fò m di w nan biznis lan, e depi Mass Konpa fonde, e jiskaske mwen m antre nan Mass Konpa pou n rive la jodi an, e T-Vice se yonn nan bon kolaboratè ke Mass Konpa genyen, e an tèm de dat, an tèm de amitye, tout sa. E sensèman, e m t ap asiste entèvyou an, e kote JC ap pale, kote Roberto ap pale, se te bèl bagay. Epi nan dimanch ankò, se te yon bèl maryaj, tou sa, e anpil moun nan Labadi, e tout moun satisfè. Donk nan ka Rick Ross la, jan Gracia te ye, ou panse nan misye ap di kèt, pou yon atis ayisyen, misye enteresan, misye enpresyonan, e kisa misye anvi di daprè ou menm lè l ap mande kiyès sa? E François m salye w. E wè, e jan m di w lan, e okontrè, se te m rantre dimanch, madi an, Gracia te avèk Wyclef. E Clef pa, e Ross gentan rele Clef, li pale de sa. E Gracia fè tout yon sware, de 8 è di swa jiska 5 è di maten avèk Clef, yo t ap trete de, yo t ap pale de bagay sa yo. E m kwè anvan Gracia vini la, m kwè misye gen pou l rankontre avèk Ross tou, e tout sa paske misye estime ke atis sa gen gwo nivo. Misye Rick Ross ki fè estimasyon sa. E ka gen pwojè ansanm ant Gracia e Rick Ross? Bon, m pako ka di wi paske mwen m pa lòt bò a pou m fin fè rès travay yo, a vle di, e m kwè nou gen pou n kontinye. E jan m di w lan, m pa la pou la, m di w m ba w yon Ayisyen ki nan biznis lan, a vle di m pa di w m kwè non, Gracia, m pa di w m kwè non, Gracia rankontre avèk Wyclef e madi an kote Wyclef te bezwen Gracia, se mwen yo te rele menm de Ayiti etan pou fè kontak avèk Gracia pou yo, e paske li gen yon bagay pèsonèl pou l avèk Gracia, men antretan tou e li gen dosye Rick Ross lan pou l pran avèk Gracia. Ok, dènyè kesyon paske lè a sanse fini, kiyès ki ranplase Delice si l kite, kòman dosye sa a fini? Bon, m pa konnen, se kesyon m ap poze, m pa konnen non. E kòman dosye sa a ye, kòman l fini, finalman? Non, tout bagay fini, tout bagay fini, sof ke maestro a pa reponn apèl mwen, li pa reponn mesaj mwen, e paske gen bagay ki pou di. E nou pa bezwen rive lajistis, paske maestro a dwe, fò maestro a peye. E maestro a gen plizyè bagay ke l dwe, maestro a dwe kòb la se yonn, e maestro a gen yon laptop tou e ke l gen pou l remèt, e fò maestro a bay laptop lan. E fò maestro a pale, fò maestro a pale, a vle di. A djaz la? Wè, fò l pale ak djaz la pou l bay sa k nan men l yo. E nou gen teni, nou te jwe Gwadloup yo ki nan maestro an. E fò maestro a vin chita pou l bay yo. E sa pa bezwen rive lajistis. Maestro a li menm gen jistis pa l, li te pran radyo san ke nou pa t la. E tou sa, maestro a konn kijan yo fè sa. E men fò maestro a pote sa l gen nan men l yo pou nou. E mizapa de 20 000 dola ayisyen an, epi maestro a gen lòt bagay pou li vin fè dediksyon pa maestro a. Maestro a pa gen anyen, anyen. Sa maestro, sa nou gen pou maestro a pa reprezante anyen, anyen devan sa maestro a gen pou nou. E pou ranplase a, e jiskaprezan, se m bay mizisyen yo lib chwa. E gen Bato ki sanse prè pou l tounen, se vre. E men ou konnen e fason ke Bato te ale an tou, tou sa. E gen kèk bagay ki pou nou ta chita, epi olye ke n ap pran de moun e k ap vini pou vin fè fòtin pou ale, e paske gen nèg se konsa yo ye. Nou opte pou moun ki te la retounen nan djaz la. Nou opte pou moun ki te la tounen nan djaz la. Sa di Bato se moun ki on ti jan mye plase, gen yon lòt non ankò? Gen Bato, gen Jilbè, gen Fredo, gen Sentobè, gen Ti Maskòt. Mwen menm Ti Maskòt pale anpil tou, men. Misye sou lis la tou. Bon, tout moun, tout moun mèt, kilè n ap deside la, konkrètman? Aprèmidi an, mizisyen yo gen yon rankont avè m, e pou yo di m ki chwa yo fè. E se chwa mizisyen yo ki ap konte. Paske on nèg fò respekte mizisyen yo tou. E menm lè yo ba w pote tit maestro, se pa pou m se nèg yo. Nèg la depi 9 an, nèg la depi 8 an, nèg yo ap travay, monchè. E ou ka rantre yo ba w yon sèten respè, men fò w ka respekte nèg yo tou. E la, nou bay nèg yo tout lib chwa yo pou yo chwazi moun ke yo vle an. E bon, m p ap ba w manti, menm si nèg yo ta di Delice, e nou menm n ap koube pou n di Delice la. Men sèlman n ap di, atansyon mesye, sonje gen tep. E sonje misye te pi vwa nou antanke mizisyen, l fè nou tande. Sa vle di fò n pè misye. Talè, e pa gon lòt mwayen bagay sa ka fini la, Mass Konpa Delice la? Non men l fini deja. Non, e w ap pale de bagay pou misye remèt. Non, bon, petèt ke misye, bon, m voye yon mesaj pou li deja, sa vle di ke l reponn mwen pou l di m si l ap bay yo, si l p ap bay yo. Bon, Mass Konpa Djaz ki fè kòb. E si l p ap bay yo? N ap toujou fè kòb. Non, n ap toujou fè kòb. Nou p ap, sèlman nou p ap pran moun vin fè kòb ankò. Ok. N ap toujou fè kòb, paske pa bliye, e Jil, si m pa manti, m pa konnen si w konn wè Delice nan woulib. E avan Mass Konpa, ou gen 8 an, ou gen 8 mwa ou pa wè Delice nan lari an. E paske mwen lè m te parèt la, se 8 mwa machin nan te gen anba fèy bwa. E se 8 mwa machin nan te gen sou blòk, ou konprann? Epi Mass Konpa retire l sou blòk. Mass Konpa retire l anba fèy bwa. Men bagay misye di, pwoblèm nan se ke a aucun moment de la durée nou pa t janm di l se prete nou te prete l kòb la, se yon jès. Bon, kòm misye gen tep, sa vle di fè misye pase tep lan, si w ap pase l epi pou w ka tande ki kote nou te di men kado a. E se nòmal, si w poze yon pwoblèm ou di ke pou al repete machin ou an pàn, ebyen gras a Dye w ap vin travay. Sa vle di ou ka toujou prete. Mwen lè m pote l ba w, m pa ka redi w prete ankò. Lè m pote l ba w, m di w men li.